Dat nou di gen ka kowona, pa gon grenn moun ki mouri nan peyi a. Gen kowona nan lòt peyi, men li poko rive nan peyi a. Ann aprann, ann aprann, pou nou pa vann, pa misakonprann, pa misakonprann. Lè n aprann n a gen nanm, n a defann dwa nou, n a leve vwa nou. Pou n pa pran anana pou Sizàn. Kenbe tèt nou, mwen ak ou, se nou k demen an. Gran ou piti, ann met ansanm pou n jwenn chimen an. Lajenès, ak konesans, ann bay lanmen an. Ak solidarite kanmenm n ap. Bonjou e bonswa tout moun, tou depan a kilè wap gade videyo a. Jodi a nou kontan rejwenn ou sou chanèl Lakou Lakay 509 la. E nou pral palew de anpil latwoublay ki ap kreye depi aprè premye mesaj ki te alète ke yo konfime premye ka kowonaviris an Ayiti. Sou kote de sa, anpil entèvansyon lan plas prekosyon pou moun pa ta atrape maladi kowonaviris an Ayiti, gen anpil moun sou rezo sosyo yo ki ap fè yon seri de entèvansyon ki enòm. Tankou yo ta vle fè konprann, kowonaviris se yon politik, li entegre nan politik jis pou fè pèp la pa vle pran lari. Nou pral gade lan entèvansyon anpil moun ap fè sou rezo sosyo yo, tankou lan kòmantè anba piblikasyon Ministè Sante Piblik yo. Tankou. Tan nou bay manti, sispann pase pèp la lan betiz, se lajan nou nap defann, nou pa la pou pèp la. Tchuip. Pèp la ap pare tann nou. Kòm mwen wè patwon nou se kat dèmalòg li ap bay fè. Li pa bay regle anyen pou nou. Pou jwe la chenpanze a kòmanse chanje machin epi nou menm n ap manje lafyant. Pete aprè yon nòt ministè sante piblik ak gouvènman an te fin pibliye pou alète ke gen yon premye ka de desè kowonaviris ki anrejistre nan peyi Dayiti. Kote ke yo te pwofite voye senpati yo avèk fanmi, zanmi moun ki mouri an, men sa te kreye gwo latwoublay ak pale anpil sou rezo sosyo yo, ki ta vle fè konprann ke mesye sa li pa mouri de maladi kovid 19 lan vrèman vre. Se yon kò yon lòt politik. An nou li nòt la ansanm. Ministère de la Santé publique et la Population. Pòtoprens, 5 avril 2019. Avi. Yon ka lanmò anba kowonaviris ke yo bay lòt non kovid 19 la nan peyi Dayiti. Ministè Sante Piblik koube l byen ba pou l enfòme popilasyon an sou yon ka lanmò anba maladi kovid 19 ki rive nan peyi a pou jounen dimanch 5 avril 2020 an. Moun ki mouri an se yon malad se yon gason nan laj 55 lane ki te deja fè maladi sik ak tansyon, sa ki vin konplike ka li a. Sitwayen sa a se youn pami 21 ka ki deja konfime nan peyi a jouk jounen jodi a. Ministè a ap salye memwa konpatriyòt sa a ki pati kite nou an pandan li swete fòs ak kouraj ak fanmi ak zanmi ke tout moun lanmò sa touche. Ministè Sante Piblik ap mande tout popilasyon an pou fè plis pridans, paske maladi nouvo kowonaviris la se yon reyalite, se ansanm n ap rive fè fas ak li lè nou rete lakay nou, toujou lave men nou, evite mete men nan bouch, nan nen ak nan je nou, nan yo pa lave, lè yo pa lave, se sa m panse yo ta mete. E answit, se jan de diskisyon sa yo ki te genyen lè ke piblikasyon sa a te fin fèt. Touswit aprè kèk medya ann Ayiti te fin pran responsablite pou yo pale sou kesyon premye moun ki desede lan maladi kowonaviris ann Ayiti, te gen yon madanm sou Facebook, mwen pa konnen si se yon pwòch, si se yon zanmi ou yon fanmi, ki te fè yon entèvansyon jis pou l sipòte ke pa gen kowonaviris ann Ayiti. Li te pibliye yon pòs, men pou konfime avèk nou, nan moman n ap pale la a, pòs sa pa disponib ankò, tout aprè ke Ministè Sante Piblik te fin ofisyèlman pibliye ke yo konfime premye moun ki mouri pa maladi kowonaviris ann Ayiti. Men kisa li te di, Ayiti s on peyi nou p ap janm ka konprann. Aktyèlman la, pa gen ka kowonaviris ann Ayiti. Papi entène lopital depi madi. Li mouri maten an. Yo te fè tout tès pou li. Pwoblèm tansyon ak sik li te genyen. Tout yè l ap pale avèk nou nan telefòn. Jounal Lakay gentan di se premye moun ki mouri nan kowonaviris. Avan nou pale, fòk nou chèche konnen. Papi se yon avoka trè koni. Se kapab yon fanmi, yon pitit oubyen yon zanmi. Sof ke li mansyone Papi. Papi a ka yon tèm afektif oubyen yon non amikal. Nou pral gade pi devan kote ke gen yon seri de moun ki t ap fè lòt entèvansyon ankò pou sipòte ke kowonaviris pwobableman li an Ayiti. Gen yon jèn gason ki fè yon entèvansyon anba yon pòs ministè sante piblik, spesyalman anba avi li te sòti pou l konfime ke gen yon moun ki mouri pa maladi kowonaviris an Ayiti. Li di, Moun k ap pòs pitit ki di papa l mouri pa tansyon an, li pa mouri kowona a. Al gade sou menm paj la èske nou wè pòs la toujou. M pa menm kwè ti dam lan isit menm. E dam lan pa menm medsen menm. L ap fè w konnen oh pa gen ka an Ayiti. Li jis poste li pa menm bay yon grenn prèv nou gentan kwè. Sa k pase Itali a, m kwè l ka pase Ayiti. Gen twòp inyoran. Si ou menm ou k ap gade videyo a, ou konn rive nan yon sitiyasyon ou gon dout, ou gon krent, ou pa vle kwè si kowonaviris an Ayiti, ou ka fè yon lòt moun gade l epi pataje di kisa w kwè ki fè ke ou pa ka kwè kowonaviris an Ayiti. Mwen menm antanke Ayisyen, sa ke mwen t ap genyen kòm mesaj, mwen t ap swete pou tout Ayisyen rete safe, tout moun an tout sekirite, an tout sante yo. Pandan ke nou ap pratike règ ijyèn avèk konsèy ministè sante piblik ap pataje yo. Paske aktyèlman, se sèl yo menm ki sèl sous ke nou ka fè konfyans nan kesyon jere sante an Ayiti, an atandan nou ta gen yon lòt. Aprè sa, mwen t ap kontan tou pou kowonaviris pa ta an Ayiti. Men, M ap swete pou nou pa fè inyorans, dekwa pou lè ke nou pral kwè a pou l pa ta nan yon moman ke ka a vin twò grav nou pa ta ka okipe nou de sa. Mwen swete ke nou pase yon bòn aprè midi, pa bliye lave men nou, pwoteje, pa al nan milye kote ki gen anpil moun ki ap frekante l. Tchaw! Tchaw! N ap wè a yon lòt videyo.